dia, buenos dia. M pral di nou bagay ayisyen yo, sa se yonn nan bagay ki fè m te renonse, m te kite lame dominikèn paske m se yon nèg m gen yon kè imen pou ayisyen yo. Pafwa ou rive yon kote, kòmandan an ba w lòd, li di w arete nèg sa yo. Men w pa wè kisa yo fè. E anndan w, nèg sa yo se fanmi w yo ye. Se fanmi manman w, se fanmi papa w yo ye, se ras ou yo ye. E Ayisyen tèlman yon nasyon k sòt, an 1986, ou te gen Air Haiti ki te yon konpayi avyon. Jodi a ou an 2023, ou pa gen bourik pou Ayiti. Jovenel t ap fè kanal, t ap fè pote kouran, fè baraj pou chanje Ayiti. Menm Ayisyen yo, yo pran 10 milyon dola, yo met nan tèt yo, yo asesinen prezidan. Sa k fè m mal maten an, m leve dlo kouri nan zye m. M ap gade, m ap wè Ayisyen yo ki deside yo pou yo a ponyèt yo, pou yo ouvri yon kanal, pou yo pot dlo, pou yo al wouze lakay yo. Sou tè pa yo, sou teritwa pa yo, pa gen yon leta ki kanpe avè yo, lame dominiken an di yo pa ka fè l. Men kot Ayisyen k fèt Sendomeng yo? Kot Ayisyen k fèt Kanada yo? Kot Ayisyen k fèt Etazini yo? Kot Ayisyen k te militè yo? Menm si w fèt Etazini, papa w avè manman w se Ayiti yo ye, mesye. Sendomeng sèlman m konnen gen plis ke 4 milyon Ayisyen k fèt Sendomeng. Kot Ayisyen sa yo? Mesye n leve men nou non mesye pou n sove peyi a mesye. Nou pa ka kite rès moun sòt sa paske moun yo tout moun nou wè lòt bò yo sòt. Sa vle di lame dominiken ateri Ayiti pa gen yon repons ki ba li. Elikoptè de gè lame dominiken ateri sou teritwa ayisyen an. Lakay ayisyen yo, lakay yo wi, sou teritwa ayisyen yo, lakay yo wi. Sa vle di dominiken ateri lakay ou, lame dominiken ak mesye, gen bagay w ap gade, menm si m se nèg San Lwi, menm si m se dominiken, men gen bagay w ap gade mesye, sa plis kon krim, lame yon lòt peyi ateri lakay ou pou l vin bat, kale moun lakay ou, a kout fwèt, a kout bwa, a kout baton, k ap travay pou y al pote dlo, pou yo pote manje, kote prezidan dominiken an bay lòd pou fèmen fwontyè pou Ayisyen yo ka mouri grangou, kote Sendomeng yo met yon bwa dife nan bouda w, y ap pran w anndan kay, y ap pran w nan lari, y ap bat ou, y ap touye w, y ap asesinen w. Epi lakay pa w ki se ti tè pa w kote y ap voye w ale a, ou pa ka fè jaden ladan l. Depi w fè jaden ladan l, yo vin touye w ankò dèske w fè jaden. E lè yo vle yo fèmen fwontyè a, ou pa gen manje. Men mesye, kot lame Dayiti, mesye? Mesye, m pral jete paspò dominiken an. Mesye, an verite, m ap jete paspò dominiken an, mesye. M ap jete paspò dominiken. Paske m santi m wont, mesye. M santi m wont manman m te fè m nan yon peyi konsa, mesye. M santi m wont. E m santi m wont tou dèske m te pitit yon Ayisyen. M santi m wont, mesye. E sa k fè nou wè Jovenel mouri an, Jovenel te santi l wont. Li di bon l ap reziye l, l ap batay pou kò l menm si nèg yo touye l, l ap reziye l. Li batay pou kò l vre. Nèg yo asesinen l. M santi m wont, mesye. M santi m wont, mesye. Pou gen lakay ou. Moun nan vini, li bat ou anndan lakay ou, li bat ou deyò a, li bat ou pi devan, li bat ou nan lari, li bat ou kote l jwenn ou, ou pa ka defann tèt pa w. Epi w gen yon leta k ap dirije yon pèp, mesye. Mesye, kot Ayisyen k fèt Kanada, Etazini yo, mesye, vin jwenn mwen non, mesye, m anvi batay. Men m pa ka batay pou kò m, mesye. M pa konn Ayiti, m pa konn yon kote Ayiti, mesye. Pafwa m al lòt bò a. Mesye, ann vin kanpe pou n batay, mesye. Kot Guy Philippe? Kot Moïse Jean Charles ki di se pitit Dessalines li ye? Kot Moïse Jean Charles? Kote l? Kote l?